Abòne chak zanmi ki sou chanèl la, byenveni ankò a Lanmou Kreyòl. Jan m te di nou nan dènye videyo m te lage a, m te di nou si nou te fè m rive a 350, m t ap lage de videyo sa m ap fè kounye a pou plezi nou, nou pwouve ke nou renmen m anpil, m ap remèsye nou anpil, anpil, anpil. Mis amores, se yon kout ponyèl jan m toujou di nou an, m ba nou. Si w nouvo nan chanèl sa, anvan n ale pi lwen, m ap mande w pou w abòne, pataje, ba nou bèl like, epi tou kite yon bèl kòmantè pou nou anvan an kontinye. Bonjou sa ye, m prè pou m soufri. Si pou m sakrifye m, fò m sove lanmou sa. Nenpòt jan sa ye, m prè pou m soufri. Si pou m sakrifye m deja prè pou m fè sa. Ok, jan m te di nou an, te gen yon bèl demwazèl ki te kite yon bèl kòmantè anba pou nou, pou nou te pale sou dyalòg. Dyalòg se yon konvèsasyon antre de moun ou plizyè moun y ap pale sou yon sijè. Paske nan yon relasyon fò gen konvèsasyon, paske si w pa gen konvèsasyon, pa gen relasyon, paske relasyon li pa dire anpil tan. E premyèman fò w ouvè kò w a mennaj ou pou w gen konfyans a mennaj ou. Lè nan yon relasyon, mennaj ou, madanm ou, mari w, se li menm ki pi meyè ami w. Gen de bagay ke w pral pase, se li menm ki pou w jwenn pou w ka pale avè l. Relasyon se sa l ye. Se konsèy, pataje menm pawòl, bay ide. Epi respè, se sa gason ap chache lakay yon fanm. Depi pa gen dyalòg, pa gen relasyon. E poutèt sa fò nou gen dyalòg. Nou menm Ayisyen, e poutèt sa nou toujou nan diskisyon. Paske youn pa konprann lòt. E poutèt sa fò nou ouvè kò nou a mennaj nou. Dakò, fò nou konn kisa pou mennaj, kisa mennaj ou renmen e kisa l pa renmen. Moun ki avè mennaj yo, yo pa menm konn ki manje mennaj yo renmen, yo pa konn ni koulè mennaj yo renmen, yo pa konn ki rad mennaj yo renmen. E poutèt sa fò nou konn kisa mennaj nou renmen, fò nou bay mennaj nou plezi pou nèg la plis renmen nou. Sa ki pral fè nou konn kisa mennaj nou renmen se pawòl nou genyen an. Sa pral pwouve nou ke li enpòtan pou nou. Si nou vle relasyon nou dire nou anpil, bat pou nou pale a mennaj nou pou nou konn tout sa ki ap pase. Paske gen defwa nou gen yon moun nan vi nou lap pase banm pwoblèm, nou pa janm konn sa. Gen moun nan deyò detan konn pwoblèm mennaj ou, epi tou pa konnen, sa fè wont pou lasosyete, pou mennaj ou ap travèse yon mal moman epi tou pa konnen lòt moun konnen, sa fè wont. Se tout konsèy sa m te pote pou nou, si nou mete l an pratik, kwè m si w vle relasyon nou ap mache trè byen. Epi tou pa bliye kòmante, pataje, bay like epi tou abòne sou chanèl Lanmou Kreyòl. Konnen Lanmou Kreyòl renmen nou anpil, na wè la pwochèn fwa, bye!